Pafwa moun w ap meprize a, w ap di w pa bezwen an, w ap rive nan yon pozisyon se moun sa ki ede w, se moun sa ki sove w. Ebyen, n ap gade nan sal gym sa, demwazèl sa te kapab mouri. Ebyen, kiyès ki pral sove l, kiyès ki pral pote l sekou? Se menm moun li t ap meprize a, li t ap gade mal la, se menm moun sa ki pral pote l sekou. Ann swiv kòman sa dewoule. N ap gade demwazèl la, li fenk parèt. L ap mache ansanm avèk zanmi l san l pa gade, donk li frape nan dèyè dam nan. Kòman li frape nan men dèyè dam nan, dam nan mande l ekskiz, men li menm lè sa l ap pale mal avè dam nan, l ap di gad, gad gwosè w, sa w vin fè la, la pa ka ranje w ankò, kò w deja gate, ou vin frape m la, men dam nan gade l, li souke tèt li, li pa di l anyen, li kite l al travay. Epi dam nan li menm, li kontinye ap fè egzèsis ke li t ap fè a, paske li menm se sante l ap chèche, li kite dam nan ap fit kò l, Donk, li menm, l ap chèche sante, li pa okipe dam nan, li kontinye ap travay. E dam nan, e demwazèl la li menm, l ale avè zanmi l, l al travay tou. Yon jou pase, de jou pase, yo kontinye ap travay pandan tout semèn nan. Se konsa, paske dam nan li menm, se sante l li ap amelyore. N ap gade dam nan li menm, li mete l nan yon kwen, l ap travay. Men, demwazèl la jis pou l kapab anmède dam nan, jis pou l kapab bay dam nan depi, pou l fè l kite djim nan, yo ale yo pran plak, yo ajoute sou pwa ke l t ap pouse a, se yon fason pou l pa kapab pouse l. Nou nan dezyèm semèn. Gade kòman l ap gade dam nan epi l ap di zanmi an, Kisa l ap fè la? Poukisa l ap pèdi tan l la? Men dam nan pa okipe yo paske li menm, sa l ap fè a se li menm l ap regle. Li pa okipe l, li kite l ap travay. Toutan koze w bon, w ap travay. Men yon lè w ap bezwen yon moun kanmenm. Bondye fè nou yon fason pou n kapab viv an sosyete. Pa janm di w pa bezwen moun. W ap rive yon lè, w ap bezwen moun kanmenm. L ap bay blag ansanm avè zanmi l. Dam nan li menm li pa okipe yo, l ap travay paske li menm se pou sa l peye gym li pou l kapab vin travay, pou l kapab vin fè egzèsis. Sa pa okipe l ke dam nan ap fè tilititi. N ap gade byen, la, zanmi l lan resevwa yon kout telefòn. Donk, zanmi l lan ki ta pral ede l, sa fè zanmi l lan vin pa ka ede l ankò. Donk, zanmi an oblije deplase, li oblije kite l la pou kò l, epi li menm l ap kontinye travay, zanmi an deplase. La li leve, li al chanje pwa a, pou l kapab mete yon lòt plak nan ba la, pou l kapab pouse l. Malerezman pou li menm, li mal leve pwa a. Donk, pwa sa tonbe sou li. Li te kapab fè gwo dega. Men kiyès ki kouri al ede l? Se menm moun ke l t ap meprize a, li t ap takinen an. Se menm moun sa li t ap kouri, te ka yon fason li t ap kouri dèyè l la, se menm moun sa ki kouri al pote l sekou. Kot zanmi an? Zanmi an te deja ale, paske zanmi an te resevwa yon kout telefòn. Donk, se menm moun sa ki vin ede l. Nan lavi sa, pa janm di w pa bezwen moun. W ap bezwen yon moun kanmenm. Ou pa janm konn kilè w ap bezwen moun. Sispann meprize moun ou estime ki pi ba pase w. Nou fèt pou n viv an sosyete. Sa k rive dam nan, li te kapab rive nenpòt nan nou. Donk, pran prekosyon. Se lè sa kounye a la, l ap mande padon pou tout sa l te konn fè. Men dam nan jis di l, pa gen pwoblèm. Dam nan ale.